pa konn kijan pou n trete mari, nou konn pale ansanm avèk mari nou, pou nou ba mari nou afeksyon, epi n tande l ap ekri ansanm avèk yon lòt fanm, tèt nou gentan cho. Gade madanm, mete sik sou bouch ou pou pale ansanm avèk mari w la tande. Bonjour, bonsoir mes amours, encore une fois bienvenue sur channel Rainia Vanou. Jodi a mwen vini avèk yon videyo pou nou ki se yon prank. Avan mwen kòmanse ak videyo a, m ap pwofite remèsye ou menm ki deja abòne avèk channel la. E si ou poko fè sa, pa bliye lè ou fini aktive klòch notifikasyon an. E a chak fwa ou fin gade youn nan videyo m yo, kite yon kòmantè, like, pataje, ou pap regrèt. A non, ou pap regrèt. Videyo mwen pote pou nou jodi a se yon prank. Kòman m pral fè prank lan? Mwen gen yon zanmi m k ap viv São Paulo. E mwen toujou ap pale ansanm avèk li, li toujou ap swiv mwen sou channel la, li toujou ap di Vanou fò vini avèk prank sou channel la paske se sa moun yo plis bezwen, prank. Ebyen jodi a premye prank mwen pral mete, mwen deside prank li avan. Kòman m pral fè prank lan? Li gen yon jenòm ki ap pale ansanm avèk li ki se moun Akin, alò nou toule twa nou se moun Akin. Lòt jou li voye foto a ban mwen, li di m èske m rekonèt jenòm nan, mwen di wi m rekonèt li, li menm li di non, li te Akin li pa rekonèt li. Ebyen jodi a m pral chwazi prank li, m pral di konsa ke ti gason an se mari m li ye, li pran mari m nan men m. M pral fè gwo diskisyon ansanm avè l pou m wè reyaksyon l. E ou menm ki ta renmen, ret branche pou enjoy videyo a ansanm avèk mwen. Ok mes amours, pou m kòmanse avèk prank lan, mwen soti pran yon foto jenòm nan sou Facebook, dayè mwen konnen l trè byen, mwen konn tout non l. Mwen sot sou Facebook, mwen klike non l, mwen pran yon foto l, mwen mete sou pwofil telefòn sa ki nan men m nan, se sou li mwen pral rele l. Mwen pral, kè m kòmanse ap sote, san m poko fè aksyon an. Mwen pral rele l kounya, m pa konn si l disponib paske talè a m t ap pale ansanm avèk li. Nou pa tèlman, m pa konn abitye pale avè l pa apèl non, li p ap twò konn vwa m. M konn voye, nou konn voye mesaj vokal epi nou konn ekri plis, se sa nou plis fè. Ret branche. M pral rele l. M mete yon non sou li, sou telefòn nan, kounya mwen pral rele l. Li 2h10, li dekonekte a 2h10, li 2h28, li se yon li Mwen ba l yon premye apèl, m pa jwenn li. Paske m pa konn si l al travay, paske yè swa m t ap pale ansanm avèk li, li te di m li pa al travay pou mwa karantèn nan, se sou YouTube a se li rete. M pa konnen. Li dekonekte depi a 2h10, men kounye a l 2h30. M pral eseye ba l yon lòt ankò. Malerezman, li pa disponib. Jodi a fò m fè prank lan sou li. M espere l ap tounen l ap tounen m apèl la kanmenm. Hey guys, kounya l ap rele mwen. Mwen pral pran apèl la kounya pou m ka pale ansanm avèk li, m jwenn li. Alo? Alo? Bonsoir. Bonsoir. Wi, silvouplè. Silvouplè, ou ka idantifye w pou mwen? Wi, m ka, mwen rele w se jis pou m ka pale ansanm avèk ou. E kiyès ou ye silvouplè? Ebyen, ok da. Kiyès mwen ye. Ou menm pou m ta mande kiyès ou ye, paske se ou menm ki rele m. Wi, mwen menm ki rele w paske m jwenn nimewo telefòn ou sou telefòn mennaj mwen ki se Robenson. Mwen wè w ap kominike ansanm avèk li, mwen ta renmen konn kiyès ou ye. Twonpe. M twonpe? Ou twonpe. Kòman m twonpe a? Yes, ou twonpe. Ou twonpe. Aktyèlman, m pa gen moun nan vi m. Aktyèlman la, m pa gen moun nan vi m kòm gason. M pa ret kwè kòmsi, e pito mwen vrèman etone pou jan ke w ap pale m tande oh, m byen fèt m pa pran apèl. Ou kwè sa w fè a ou serye ansanm avè l? Wi, mwen serye paske mwen se avèk Robenson mwen pale, li di m jis e zanmi w li ye. Paske konvèzasyon m ap wè sou telefòn nou, sa vrèman etone m paske m pa ret kwè pou m gen mennaj ou. Pou m gen mennaj mwen, si se te ou menm ki te mennaj ou, ou te jwenn mesaj sa yo sou telefòn li, èske ou t ap dakò? Ebyen ti cheri, e mare mare mennaj ou a nan pye tab lakay ou tande. M pa twonpe. Si w wè ou di konsa ke se nimewo pa m ou jwenn ansanm avèk mesaj li, mesaj li bagay sa yo, jis pran nèg ou a mare l nan pye tab lakay ou. Paske aktyèlman la m konnen mwen solte la, m pa gen nèg nan vi m, e menm lè m ta bezwen yon nèg, sa ka rive paske tout gason se mantè yo ye, yo toujou kòmsi ap bay fanm manti, di yo pa gen mennaj, sesi sela. Jis si m ta bezwen, m tèlman pridan ansanm avèk tèt mwen, m pa bezwen nenpòt moun nan vi m kounya. Se sa fè m pa pran mari moun. Afè ke w ap di m konsa ke mari Robenson, Ti cheri ban m di w, ban m di w, wè avan m rele w, mwen enfòme de ou. Ban m di w, si se nimewo pa m nan ou jwenn, ou mal branche. Ou mal branche ti cheri pase ou tonbe move bò wi, pase ou tonbe move bò. Si m te pran mari w, m te konnen m te gen yon moun ki te rele Robenson, m t ap ekri ansanm avè l ki te mari m, aktyèlman la, yes, m t ap kase mete nan men w, m t ap pale ansanm avè w, m t ap di w si se afeksyon w manke ba mari w la, al ba mari w la afeksyon, si w wè mari w la vle pran fanm deyò. Just, kòm m konnen m pa gen nèg nan vi m, e m pa ansanm avèk mari moun, just, m pa okipe w paske m wè e shit w ap pale. Kòman shit m ap pale a? Epi, nou menm fanm nou sanwont. Kòman fè ou fin, e konsa ou monte sou mari moun? Mwen enfòme de ou anvan. Kwè avan mwen rele w, mwen enfòme de ou. Paske yo pale m de ou, yo di m. Ebyen ti cheri, pran nèg wa, mare nèg wa nan pye tab lakay ou tande. Ou twonpe, ou twonpe, ou mal tonbe. E se si m t ansanm, e se si m t ansanm avèk mari w la, m t ap demontre, m t ap kase mete nan men w pou m t ap voye w al pale ansanm avèk mari w la, se pa ansanm avè m pou w ta vin pale. Dayè kòm m pa ansanm avèk mari w la, yo pa rekonèt kiyès ki nonm ou an. W ap fè m mal pale ansanm avè m la, w ap Epi, mwen renmen, mwen renmen, mwen renmen wè lè nou konsa, lè nou pran mari moun epi je nou chèch konsa, nou soti pou nou bat moun. Yo di m kiyès ou ye. E konsa nou menm, e konsa nou moute sou mari moun. Ti cheri, ti cheri, ou mal tonbe tande, Epi ou sanwont epi w ap griyen dan w. Ou sanwont ou ap griyen dan w. Gade, gade m byen pou wè èske m ka pran nèg ou. Gade m byen pou wè. Dayè ou twonpe nimewo telefòn ou. Kapab ou jwenn nèg ou ap ekri ansanm avèk yon moun wi. Ou gen dwa mal anrejistre nimewo an tonbe sou telefòn pa m nan. Yon sèl bagay m te ka di w, pa ekri m sou telefòn mwen, pa rele m sou telefòn mwen. Se konsa, m ap pike w move, move pòl pou m pa t sipoze pike w paske w pa ka fanm pou w ap rele fanm sou telefòn, w ap vin pale shit de afè mari E tou nòmal pou m rele moun sou telefòn pou m pale de mari m paske m renmen mari m. Ah men ou renmen mariw sa m ka diw ti cheri ba mariw afeksyon epi tou karese mariw konn kijan pou pale ansanm avèk mariw pou mariw pa pa al pran lòt fanm deyò kòm mwen pa avèk mariw la e m pa rekonèt moun wap pale m nan tou men si m te gen mari m ta wè m ta jwenn mesaj sou telefòn li sa m ta pral ba li m tap bal afeksyon plis Bon bon m diw m tap wè bal plis tout sou tandrès. mwen monte sou Instagram li m wè foto pibliye sou li Facebook li foto pibliye sou li epi ou menm ou gen kè jew chèch wap di ou pa ansanm avèk li. Si l mete foto m, si l mete foto m sou Instagram li, ebyen, sa ka rive tout moun ka pran foto yon moun. Èske gen moun ki ka anpeche yon moun pran foto Blondedy, ki ka pran foto Rutshelle France mete sou Kounya kounya wap pale, kounya wap pale de atis, se atis ou ye menm? Ti cheri, pase sa mwen ap fè a, ou pa konn sa wap fè a tande, si w te konn sa wap fè a, ou pa tap rele m. Wap pale tenten nan zòrèy mwen la ok. Wi paske yo pale de yo di mwen menm mande enfòmasyon de ou m konn kote w sòti paske moun moun nan zòn sa yo di m e sa yo fè ase yo di e sa yo fè ase monte sou mari moun pran mari moun yo di m kibò w sòti. Eh tifi pa anse ansanm avèm tande pèmèt ou di m pran mariw. Kounya la depi ou vin Brezil ou kite mariw ou kite mennaj ou m pa konnen kibò l ye Ayiti konsa ou vin monte sou mari moun e konsa w fè l epi wap byen jwenn wap jwenn avè m tande kòm m pa lwen w nan Brezil la m pa lwen w m pa Anben cheri de jan kontre manti ka pase. Si w bezwen pale ansanm avè m, m ap ba w adrès lakay mwen, epi tou vin lakay mwen, vin pale ansanm avè m. Li ta ankò mye pou ta ban m adrès lakay ou, paske m pa t ap pè pou sa. Lakay mwen pou m chita sou menm tab pou m pale ansanm avè w, ok? Afè de tenten w ap pale m de mari w, mari w la, si w jwenn nimewo telefòn mwen sou Wi, paske yo di m ki jan de moun ou ye. Depi sou figi w m wè nan foto a, nan foto m wè, nan figi w m wè nan foto sou Instagram, sou Facebook, m wè jan de moun, de kiyès ou ye wi. Paske je w chèch, sanble je w chèch. Mwen pa blase. Ban m di w, e, monchè, pa, machè pa pèmèt ou ansanm avèk w ap trete m de je chèch kòm mwen pa ansanm avèk w. M pa konn. Te sipoze rakwoche sou ou wi men m pa pale tenten ansanm avè w just ou kite pase Alò menm entènèt, menm entènèt ou pa gen paske sa w ap di a m pa tande w. Entènèt pou pi pou piyay nan Brezil m pa konnen kote w jwenn kèk ti kèk ti entènèt w ap pale m just kite w ap pale men si men si m t ansanm avèk nèg ou a si m te bezwen nèg ou a kòm m pa nèg ou a dayè mwen m pridan nan Brezil m pou kont mwen m sote la jan w tande a m sote la m pa bezwen nèg e si m te bezwen M pa kwè kòmsi ke kòm m pa konn afè mari w la ke w ap pale m nan tou e pa mari w la m ta pran ok. E pa mari m nan w ta pran epi foto w ap fè it konsa? M ap rive sou ou, m ap fè w kite mari moun an repo. Paske m pa ret kwè w ta annik vin Brezil, m pa konnen si w gen mari w, kote li ye, pou w parèt se sou mari pa m nan w vin monte. Ebyen kòm m deja pale avèk Robenson deja li di m se zanmi w li ye, ok, men ou menm ou ban mwen yon lòt pawòl diferan, ou di m konsa e w pa konn pale ansanm avèk li. Ol di w se zanmi w, ol ye epi tou ou chwazi ou ekri m w ap pale tenten nan. Li di m se zanmi w, men daprè konvèsasyon mwen wè ansanm avèk ou sa plis ke zanmi. Sa plis ke zanmi, men si w wè l plis ke zanmi. Kòm m pa bezwen mennaj pou kounya, men si m te bezwen mennaj m t ap demontre w m vire lan mennaj tande. Manman epav. Kòm yo di m konsa se moun Aken ou ye ok, m enfòme de moun Aken. Epav. Epi sanwont lan, ou sanble ou sanwont. Konprann ou, pale byen. Pale, ey, konprann ou, se ou ki sanwont, si gen pou sanwont, se ou ki sanwont. Dayè, m te ka rakwoche nan figi w wi, m p ap rakwoche nan figi w paske m wè ou pa gen anyen pou di ansanm avèk bouch ou. Pa pèmèt ou pou di m sanwont. Chache mari w la, mete mari w la kouche sou kabann epi mete l chita nan salon, pale ansanm avè l, fè moral li. Pa vin moute sou kò m nan lari a. Okontrè, okontrè, m panse. Lè nou gen mari nou lakay nou, lè nou gen mari nou lakay nou, nou pa konn kijan pou n trete mari nou, pou n pale ansanm avèk mari nou, pou nou ba mari nou afeksyon, epi n tande l ap ekri ansanm avèk yon lòt fanm, tèt nou gentan cho. Gade madanm, mete sik sou bouch ou pou pale ansanm avèk mari w la tande. Ou kò, ebyen, m panse ou ka byen gade foto ki sou pwofil la, kòm se Robenson ki sou pwofil mwen. Foto de what? Foto de what? Jis moun nan gen dwa pran yon foto l mete valè jenn gason konn ap fè makak pran foto moun mete sou paj yo san ke moun nan pa rann kont li nan anyen ansanm avè l. Machè kontwole bouch ou tande jis kòm m wè w ap pale ou kòmanse vire nan yon lòt faz la pa fè m vire nan lòt faz ansanm avè w tande w ap trete m de sanwont ou rekonèt mwen ou pa rekonèt mwen. M pa bezwen rekonèt ou, m pa bezwen rekonèt ou paske jan m wè w la ou sanble w se yon move moun. Ebyen kòman Pa pèmèt ou ansanm avè m. Konprann ou tande konprann ou. Pase si w te pase sou ban lekòl e pa konsa w t ap pale. Lè w jwenn yon nimewo sou telefòn mari w, w ap rele moun nan w ap pale saj ansanm avèk moun nan epi w ap mande moun nan enfòmasyon. Ou pa mande m enfòmasyon w ap vin moute sou mwen w pèmèt w ap di m sanwont. Afè de ban lekòl w ap pale la, sa pa anyen mwen, devan mari m, m pa konn afè de ban lekòl w ap pale. Si w te konnen w te respekte tèt ou, an premyeman, si w te respekte tèt ou, epa ou pa t ap monte sou li konsa. Madanm, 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 rete nan wòl ou, rete nan wòl ou, fè respè tande, fè respè w, fè respè w, paske tenten w ap pale nan zòrèy mwen la kounya ka fè m di, ka fè m di w pawòl m pa t sipoze di w, w ap pale m de mari w, kon m rete nan kreno m san m pa wòl ou, m pa menm gen nèg menm nan. M pou kòm jis m rete nan telefòn mwen se youtube m fè avèk bagay sou instagram m ale m enjoy mwen. M di w m bezwen mari. Ebyen m pa bezwen konnen non si w pat bezwen mari w ou pa tap kole nan kòlèt li konsa ou tap chache yon lòt bagay pou fè kòm ou di se sou instagram youtube ou rete ou tap chache yon lòt bagay pou fè. Kòm sou moun banm di w ou mal tonbe kòm sou moun m pa renmen di moun betiz paske betiz pa la sosyete se sa fè kòmsi m pa kase met nan menw men pa pran chans fè sa yon dezyèm fwa ankò tande jou a ou rele sou telefòn mwen map mete nan bòl ou ok. Mwen menm si m tap di w betiz tou e pa konsa m tap pale si m tap di w betiz e pa konsa m tap pale avè w m tap pale avè w pli yon ti jan ki plis. Ti cheri pran ma ti cheri pran mariw la ba mariw la afeksyon epi tou pale ansanm avèk mariw la si se sou kabann ou pa bon ansanm avèk mariw la chache chache gade kèlke movi chache gade kèk bagay pou mete jenn fanm sou pou pale ansanm avèk mariw la oubyen pou pale ansanm epi tou ou kòmanse nèvem la ou pale tenten nan zòrèy mwen la. Fò w ta toujou nève paske ou pa konsyan de moun ou ye a. Bon wap pale yon bagay. ke m pa konnen. W ap pale de yon bagay, m tande w ap pale de fanm aken, fanm aken, fanm aken, fanm aken. Lè w ap pale, pale byen tande, pa pale de fanm aken. Wi, fanm aken, yo renmen fanm aken, yo di m fon, yo di m, yo pale m de fanm aken, paske fanm aken yo pa bezwen konnen si nèg la gen mari, nèg la te mèt di l gen mari, monte sou li. Anben cheri, se sa m te ka di w, vin Brezil la, e fè le tou kòm ou pa, m pa konn kote w ye, men si w nan San Paolo a la, mande pou Jidland, mande pou Jidland, di w èske w tande Jidland, Jidland gen dosye nan Brezil? Èske w tande gen dosye nan Brezil? Dayè depi lè m Gen dosye ou pa, ou pa gen dosye, mwen sa pa enterese m, paske dosye pa w la nan men m deja, paske ou avèk yon moun ki nan vi m deja. M ansanm avèk yon moun ki mache vouzan tande. Ah e konsa ok vouzan pou mwen ok pa m pa gen pwoblèm ansanm avèw pa gen pwoblèm paske map rive sou ou konsa nan telefòn ou ka rive sou mwen map rive sou ou an gran jan pozew. Wap rive sou mwen anben rive sou mwen rive sou mwen m ta renmen fè fas ansanm avèw wi kòm wè m son moun m pa renmen kòmsi pale nenpòt jan ansanm avèk moun m wè wap ranse wap viv wap pale de sezi wap di m konsa oh oh sanwont sesi sela fanm aken fanm aken fanm aken Fo grimèl fo grimèl. Tande madanm, etire bouch ou sou fanm aken. Etire bouch ou sou fanm aken. Sa fanm aken, bon fanm, sa fanm aken ye konsa, e bon yo bon konsa. Sèl sa m te ka di w. Fanm aken e bon yo bon konsa. Retire bouch ou sou fanm aken. Fo grimèl. Kòman w ap fè kò blanch, fo grimèl. Ba, e pou nèg la ka renmen w pi byen. Eh eh cheri, si w pa t konnen m te ka di w. Li pa fo grimèl non, bèl grimèl li ye. Depi premye foto m jiska dènye foto m wap toujou jwenn mwen rete grimèl dèyè m pa dèyè mande pou mwen tande ok kòm ou pa rekonnèt avèk moun wap pale a fè w pale de fo grimèl la kite sa ou rayi m. Poukisa m ta rayi w la pou fo grimèl ou a pou fo grimèl ou a pou m ta rayi w la. Ou rayi m pou koulè a. Poukisa m rayi w la. Mezanmi gade moun rayi moun pou tout bagay. Ebyen ti cheri sèl sa m te ka di w m pat rele w m pat rele w pou tout bagay sa yo m te jis rele w pou m di w kite Robenson an repo l. Paske, paske. Ou egri, ou egri. Ou menm ansanm avèk tout mawoula m ta di w vouzan tande machè kòm m pa konn mawoula e m pa ta sipoze jwe nèg wa non paske se ou menm ki enbesil. Ki enbesil, ou pa pale tenten. Ay, ou pa di m pa ka pran kou Jidlane se Vanessa. Ey, Vanessa! Gade sa kay moun ap manze. M pa ka kenbe ri ankò. M pa ka kenbe ri ankò. Eh, Vanessa, kòman sa fèt? M ap rakonte sou nèg, gade sa kay moun ap manze. Bon, bon, gade kòman w manze frekan. Depi maten, depi maten, depi maten m ap siye w pou m fè prank sa sou ou, m pa ka jwenn ou. Mwen menm nenpòt 4 fwa m pa ka jwenn ou. Epi. Eh, gade. Ok, ok. Byen jwe chérie, byen jwe. Maten m di konsa, m di konsa e sèl fason sa m ka pran kou. Gade pa met non moun avanse mesye. Koute si m te pale dwòl ansanm avè w la. Ou di m, ok. Ayy Vanessa ou kòmanse ap fè de. E ou toujou, m gentan fè intro a, nan intro a m di konsa, nan intro a m di konsa ou toujou ap mande m pou m fè prank, ebyen prank m pral fè sou chanèl la se sou ou m pral fè l. Ey, wè, gade, e paske m sou moun kòmsi m pa tèlman, kòmsi moral mwen pa tèlman wo pou nenpòt bagay. E rele w plizyè fwa nan whatsapp ou, m rele w plizyè fwa m wè m pa ka panse gen pwoblèm si w oh moun nan pa rele m konbyen fwa moun nan di m konsa li rele m pa vin pran apèl la e paske m avèk mari l. Wi m rele w nenpòt 4 fwa. Monchè m ba w respè tande ou byen pran m se moral li byen pran m wè yon timoun ki mennen nan m ap griyen dan l li a se kote soti. Wi ou konnen m voye sa e telefòn sa se telefòn Jona m voye nimewo la sou telefòn Jona m di e konsa m ka pran kou m rele w sou nimewo Jona. E sa map di m di mezanmi kote nimewo sa soti men tonnè epi m tande fanm moun nan di ou pran mari. Epi si w te entèlijan, si w te entèlijan depi lè m di Instagram nou tap deja konnen mwen, depi lè m di m wè sou Instagram nou tap deja konnen mwen men ou pa sou men w. M pa prete atansyon ansanm avèk sa Deborah. Ebyen, ebyen se Team Vanou nan kay la, di Team Vanou. Team Vanou, Team Vanou, Team Vanou, kòmante, kòmante, kite kòmantè. Ou byen prèt mwen. Wi, m byen prèt. Kòm m pa gen chanèl, si m te gen chanèl, m ta, si m te gen yon, si m te gen chanèl, m ta fè, m ta prank ou, m ta pran revanj tande, Team Vanou. E, mwen ba fredi a la. Atò gan, atò gan m met nan men m tèlman frèt pou m ka vin pran kou deyò a la. Paske m te anndan kay la, anndan kay la yon ti jan fè nwa, ou konnen lè fredi fè nwa m sot deyò. Gade kòman kounye a vin prank mwen la Deborah, m konnen m pa gen mari Deborah kounye a m sòltè la Deborah, pou mwen ta vin di. Ok mes amours, e m panse m ka poste videyo a demen si Dye ve oubyen pita m pa konnen. Se ti videyo sa mwen te pote pou nou, mwen espere nou enjoy li, pa bliye kite yon kòmantè. Fanm Aken pa pran mari moun vre non paske fanm Aken m ye tou. Ciao, n ap wè nan yon lòt videyo.